Alright, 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 alright. Kounye a nou la, nou la, nou la, nou la, nou la, nou la. Sorry pou reta, guys. Sorry, sorry, sorry. Te gen de twa ti bagay m t ap jere. M te gentan kouri al fè sa. Te pran tan. Alright, èske nou la avè m? Èske nou la? Kòmanse chofe chat la. Nou konnen m renmen sa, m renmen lè n ap reyaji, m renmen entèraksyon yo. Donk kòmanse chofe chat la pou mwen paske nou pral pale anpil koze la aswè a. Alright, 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 guys. So, nou resevwa son byen, imaj mwen bon, tout bagay kòrèk, alright? Ann ale chat, ann ale chat. Èske tout bagay ok, son kòrèk? Èske m ap sonnen byen? Èske m ap sonnen byen, chat? Yon moun nan chat la di m si son bon, si m ap byen sonnen, si tout bagay ok. Alright, everything is okay. Thank you so much, John. Thank you, bro. So, aswè a la nou pral pale de yon sijè ki ase enpòtan paske m wè jiska mentnan gen moun ki poko ka fin konprann kisa sa ye yon kominote. So, sijè nou pou aswè a se kijan pou bati yon kominote ki solid, yon kominote ki djanm. Nou konprann? So, byenvini a tout moun. Byenvini avèk tout moun nèt, tout moun, tout moun ki nan gwoup la, nouvo moun, ansyen moun, byenvini, byenvini. Mèsi deja tout moun ki deja pataje anpil emoji nan chat la, moun ki deja fè klip. Mèsi anpil, m apresye sa. Konprann? So, dènyèman nou te prepare sijè sa pou nou te pataje avèk nou, men malerezman nou t al fè yon lòt bagay, nou pa t gentan pataje avèk sa. So, aswè a la, nou pral etale, nou pral byen pale. So, rete konekte jiskaske nou fini pou nou pran tout sa m gen pou m bay yo la nèt aswè a. So, dènyèman nou te pale de, nou te montre kòman pou nou te konekte, pou nou te save live sou paj nou e kòman nou ka mete sekirite tout sa. E dènyè fwa, nan avan dènye live mwen, so m te pale de kijan pou vini yon streamer. Alright? So, jodi a la nou pral pale de kòman pou rete, pou vin, pou fè yon kominote ki solid, kòman pou konekte moun avè w. Konprann sa enpòtan. So, n ap pran yon ti poz byen rapid pou m set up yon bagay, epi apre sa, n ap tounen byen rapid. Yes, sir. Mèsi, mèsi, mèsi. Nou retounen byen rapid. So, mèsi pou pasyans nou, guys. Nou pral lanse. So, jan m abitye fè l deja, nou konnen avan m kòmanse, m toujou renmen poze kesyon pou nou entèraji avè m nan chat la. Nou konnen m renmen sa anpil. So, avan m kòmanse, mwen menm, avan m kòmanse pale, m bezwen pou nou, pou on moun nan chat la, moun ki konnen kapab di m kisa on kominote vle di pou li sou Twitch. Ann fè sa byen rapid, ann fè sa byen rapid, guys, avan nou kòmanse. So, nou Ou konnen m renmen sa, m renmen poze ti kesyon, pou nou kapab entèraji avè m, pou nou ka rete konekte avè m, pou n ap pataje menm pasyon an. So, pa gen pwoblèm, nou konnen depi m ap vire tèt mwen konsa e chat la m ap gade sou kote a, ki fè m ap vire tèt mwen konsa. So, on moun nan chat la byen rapid di m kisa sa ye pou ou on kominote, kisa sa vle di pou ou. Ann ale chat, ann ale, ann ale, ann ale. Nou gen anpil bagay pou n di, nou deja an reta. So, konekte avè m, ann ale. 20 000 moun la kanpe flat. Kisa sa vle di pou ou on kominote, guys? Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Konekte avè m, pale avè m, pale avè m. Kisa sa vle di pou ou on kominote? So, m espere nou ka tande m, m espere nou ka tande m. Kisa sa vle di pou ou on kominote? Ann ale guys, ann ale, ann ale. Fè chat la mache, fè chat la mache guys. Bèl bagay, bèl bagay la bèl, bèl bagay. Sa m renmen, m renmen sa, m renmen lè nou konekte, sa vle di n ap swiv, nou tande. Bèl bagay, bèl bagay la bèl. Men kounya la, ann pran l pou Twitch, sou Twitch egzakteman. Kisa sa vle di lè w gen yon kominote sou Twitch? M renmen lè nou konekte, m renmen lè nou la, m renmen lè n ap pale nan chat la. So, nou fè live la pi bèl, entèraksyon yo konte guys. So, ankò yon fwa, m ap di tout moun byenvini. So, nou konn non an deja, non an se Dody Design. Platfòm nan se Nou Pi Pre w. Donk, nou la pou n ede w, pou n pataje avè w enfòmasyon ki enpòtan. Nou fòme e nou enfòme an menm tan. Alright? So, jan m di l deja, sijè nou pou aswè a se kijan pou fè yon kominote ki solid. Alright? So, nou pral fè diferans ant yon streamer òdinè, ok, and yon streamer ki reyisi. Alright? Kijan ou ka bati yon kominote ki solid sou Twitch? M pral fè pou nou diferans ant followers avèk kominote. Alright, guys, sa li enpòtan pou nou pa konfonn moun k ap swiv nou avèk moun ki nan kominote avè w. Se de bagay totalman diferan, alright? Ann ale, ann ale, ann ale. Èske gon moun la ki ka fè pou mwen diferans ant streamer avèk kominote? Bon bagay, Dalma, kominote se moun k ap grandi avè w. Alright, alright. Egzakteman, egzakteman. Kominote w se moun k ap grandi avè w. Se moun ki pral nan menm liy avè w. Enben, ann avanse, ann avanse. So, jan m sot di l talè a, semèn pase nou te pale de kijan pou vin yon streamer, semèn sa a se kijan pou kenbe yon kominote ki solid. Menm si ou genyen followers, pa gen kominote, se kòmsi w pa t gen anyen ditou. Alright? Se kòmsi ou vin fè live, w ap pale avèk tèt ou sèlman. Ok? So, nou pral fè diferans byen rapid ant yon streamer, alright, avèk yon kominote. Diferans ant followers avèk kominote, se yon bagay kòmsi like ki separe, ki streamer, kominote se sa ki ede w konstwi brand ou, alright? Se sa ki fè valè chèn ou an, valè paj ou a, alright? Ou ka genyen 100 000 followers, alright, ou pa gen yon kominote, li pa itil ou anyen. So, ou gen dwa vin fè live, epi ou wè se ou menm sèlman k ap gad tèt ou. Si w ap pede mache anba live, w ap fè kole kole, ou fè follow back, w ap toujou gen followers, w ap toujou gen moun k ap swiv ou. Men kounye a la, èske ou kapab bati yon kominote avèk moun sa yo? E se sa ke nou pral wè aswè a la, ok? Followers se jis moun ki ap klike, alright? Moun ki pa janm rete nan live ou. Se moun k ap chache moun pou ki swiv yo, ok? Yo jis klike, yo follow, oswa ou ta fè yon live, yo parèt, yo renmen sa w t ap di a, yo follow, men yo pa rete, yo ale. Alright, moun sa yo gen chans pou yo pa tounen ankò, ok? Konsa tou yo gen chans pou yo tounen ankò, ok? So, followers se jis nimewo, alright? Kominote se relasyon, se relasyon ke ou bati avèk moun ki ap gade w yo, moun ki ap swiv ou yo. Ou sonje dènyèman m t ap pale de schedule, alright? So, moun sa yo, moun ki nan kominote w, otomatikman ou live, ou schedule yon live, ann di chak swa 8 è. Donk, yo konnen depi l 8 è, fòk yo vini sou channel ou a, pou yo kapab gade sa w ap pataje, pou yo ka tande avè w, pou yo ka kominike avè w, entèraji avè w. Ou ka gen 5000 followers, jan m sot di l la, ok? Men, se sèlman 5 moun ki toujou la nan live ou, ok? Sa vle di ke ou poko ka bati yon kominote. Ou gen 1000 followers, lè w live, se yon sèl moun ki ap gade w. Se 2 moun ki ap gade w. Ou poko prè pou bati yon kominote. So, se sa k fè m toujou ap pale nou de kontni, de sa nou ap di nan live yo, de fason ke n ap prezante tout sa. Tout sa yo enpòtan pou kapab bati yon kominote. Alright? So, nou konnen sou Twitch, Twitch mande pou nou bati kominote, se paske sa enpòtan. Anpil moun se followers y ap chèche. Ok, yo pa konnen reyèlman kijan pou yo bati yon kominote. Alright? So, se paske anpil nan yo jis tande kòm Twitch ap bay kòb, yo vin fè kòb, y ap fè followers jis pou yo ka monetize, men yo pa mete brain konnen kijan pou yo bati yon kominote. Alright? Kominote se pa kantite. Followers, yes. Alright? Se kantite moun ki rete fidèl avè w, se la kounye a la ou kapab bati yon kominote. Moun ou konnen k ap vin gade w chak swa, k ap toujou ret avè w. So, nenpòt lè ke ou live, w ap toujou jwenn menm kantite moun nan. Sa se kominote pa w la. Menm jan n ap fè l la, n ap reyaji nan chat la, nou konnen depi l fè lè sa la, nou konnen pou nou vin konekte avè m. Sa se yon kominote. Depi lyen an pataje, tout moun gentan klike, nou vin la, nou vin tande, nou vin swiv. Alright guys. Kominote se moun ki rete konekte avè w. Yo pa sèlman swiv ou, yo patisipe nan sa w ap fè a. Yo reponn nan chat la, yo pataje live ou, yo sipòte w menm lè ou pa live. Kominote se moun ki fè chèn ou an viv, ki fè paj ou a viv. Alright guys. Yo fè pati menm vibe avè w, menm espas avè w, yo santi yo alèz, otomatikman yo vin nan live la, swa yo vin ri, swa yo vin aprann, whatever sa ke w ap pataje a, yo santi yo nan yo menm, otomatikman ke w live, yo santi yo la, ou konprann? So yo deja la, yo vini, yo vin gade w, yo vin swiv ou, yo vin pran sa w ap bay la. Ok guys? So, jan m sot di l talè a, yon kominote se moun ki la pou grandi avè w, k ap kenbe men w, alright, k ap grandi avè w, se yon ekip, se yon fanmi. So nou la, n ap grandi ansanm. Kounye a, jan m sot di l talè a, ou kapab fè followers ou yo tounen yon kominote. Paske followers plis relasyon egal kominote. Se relasyon ke w pral kreye avèk moun sa yo, se koneksyon ke w pral kreye avèk moun sa yo ki swiv ou lè w fè live. Alright? Menm si moun nan pase l fè 2 minit, depi l gentan santi l konekte avè w, li ka tou, moun sa ka tou antre nan fanmi an, so nou ka tou bati yon kominote ansanm. Èske gen yon moun la ki ka ban m objektif, ok, pou transfòme followers an kominote? Kijan w ka fè sa? Kisa w ka di, kisa w ka fè? So, atravè kisa ou kapab transfòme yon followers pou l vini yon fanmi pou ou, pou l vini yon kominote pou ou? So, kòman w ka fè sa? Kòman w ka fè sa? Nou konnen m renmen poze ti kesyon, so m renmen lè nou konekte avè m. M renmen lè n ap ban m repons nan chat la, nou fè live la vivan. Konprann, nou bay plis lanmou, nou fè m plis anvi fè sa m ap fè a. Alright guys, so konekte avè m, ann ale, ann ale. So ban m yon eleman de repons, atravè kisa ou kapab fè yon followers vin yon kominote? Kijan ou ka fè sa? Ann ale, ann ale. Depi nou tande m, depi nou tande m, entèraji avè m, patisipe. Patisipasyon nou trè enpòtan. Atravè kisa ou panse ou kapab fè yon followers vin yon fanmi? So pou l antre anndan kominote w la. Kisa w ka fè pou sa? Yeah, bon kontni. Solange, bon kontni. E kisa ankò? Bon bagay, bon bagay. Solange la, Solange ap koute. So, nan premye live ke m te fè lè n t ap pale de kominote, m te di nou se pa sèlman gwoup WhatsApp, se pa sèlman rete sou Twitch tou. Kominote a, li la, depi w genyen l, ou genyen l nèt. So, nan tout sa w ap fè, sou tout platfòm, ok, ke w ap pataje kontni, kominote sa li la pou l toujou al sipòte w, ok. So, kreye koneksyon an, sa li ka fèt atravè entèraksyon ke n ap fè, atravè konsistans ou, ok, atravè konsistans, atravè rekonesans ke w genyen pou moun ki ap swiv ou yo, jan w ba yo valè, ok, ou toujou ap remèsye yo, ou toujou ap site non moun nan live la, moun ki ap ekri, menm jan Solange ap kòmante la, m ap ba l respè a, paske li ap bay bon eleman de repons. So fò w gen rekonesans, fò w toujou ap pale avèk moun ki nan chat yo, ok. Espas andeyò Twitch tankou Discord, Instagram, TikTok, avèk lòt platfòm ankò, fòk ou toujou rete avèk kominote w la. Sa se tout mwayen ke w kapab itilize so pou w kapab fè followers ou yo vin kominotè. Alright? So toujou konekte avè yo, pale avèk moun yo, alright? Poze kesyon, poze kesyon pou chat la reponn, ok? Alright, mèsi la belle chouchou. Wè, so menm jan la belle chouchou ba yon repons, so wè, m repete non l otomatikman, sa se fason, PG Net, anpil respè, sa se fason pou konekte avèk moun k ap swiv ou yo. Ok guys. Ok, travay ou kòm yon moun k ap fè live, kòm yon moun k ap stream, se pa sèlman fè moun klike sou follow, men se fè moun nan santi ke yo, li fè pati yon mouvman. Alright? Fè moun nan santi l konekte. Sa w ap di a, se pou li w ap fè l. Alright? Se pou li e se avè l ke w ap fè l. Se pa sèlman pou tèt ou. Ok? So, sa w ap pataje a, li konsène l tou. Alright guys? Jan m sot di la, followers se moun ki konnen w, kominote se moun ki kwè nan ou, e se moun ki kòmsi ki vle fè yon chèn pou grandi avè w. Wè diferans la? Followers se moun ki konnen w, kominote w se moun ki kwè nan ou. Se pa chif, men se koneksyon. Alright? So, li enpòtan, si nou vle grandi ansanm tout bon vre, fòk nou ka konprann ke se pa sèlman grandi nonb moun k ap swiv ou, men se konekte avèk moun ki devan w, moun ki ap gade w yo. Fè bèl bagay, vin a bèl sijè, vin avèk bagay ki enteresan, ok, pou moun yo kapab santi yo konekte avè w, nenpòt lè w live pou yo ka tounen vin gade w ankò. Ok guys? Èske nou la? Èske nou la? Èske nou avè m? Èske nou avè m, guys? So, kominote se pa sèlman moun ki vin gade w, alright? Se moun ki santi ke yo konekte avè w, moun ki santi ke yo fè pati de mouvman w lan, alright? Sa ke ou vle fè link avè l la, vizyon ke w genyen an, otomatikman moun nan santi l konekte avè l, l ap antre nan kominote w la otomatik. Alright. Èske nou la? Èske nou la? Èske nou la? So pou m kontinye, kominote pa bati sèlman nan yon jou. Alright, li bati nan chak entèraksyon, chak grenn stream, chak grenn live ke w fè. Alright, w ap jwenn yon moun an plis. Se pou sa li enpòtan pou toujou vini avèk yon bagay ki kapab konekte moun, yon bagay ki kapab fè moun nan santi l nan ben l, otomatikman l tande l, pou l santi la se plas li. Alright guys. So nan fen live la, m ap pataje avè nou 5 estrateji kle, alright, pou bati yon kominote e 5 erè moun ka fè tou, alright, ki fè yo pa kapab bati yon kominote. Sorry. Ok, ann avanse. Nou pral ba w byen rapid 5 estrateji pou kapab kenbe moun yo an alèt. Alright? Toujou fè moun yo konekte avè w. Premyèman, entèraji avèk chat la. Toujou reponn. Menm si se 3 moun, alright? Men toujou reponn, toujou entèraji, toujou ap veye chat la pou w ap bay repons. Kreye yon vibe ki pèsonèl. Fè yon bagay ke w santi w alèz ladan l, menm si se mizik, se fason w pale, enèji ke w mete lè w ap pale, stil ou, whatever. So, vin avèk yon bagay ki pèsonèl. Kreye yon bagay ki pwòp a ou menm, ke w santi w alèz ladan l, otomatikman moun ap gade w pou l santi l konekte avè w, ok? So, jan m toujou di l, kreye yon orè ki regilye. Schedule la. Schedule la vrèman enpòtan. So, depi w live, fò moun ka toujou vin gade w, ok? Mete moun yo an valè. Mwen sou 4 wi la. Ok, bon, mwen kòmanse. Premye a se entèraji ak chat la. Dezyèmman, kreye yon vibe ki pèsonèl. Ok. Twazyèmman, fò w gen yon orè ki regilye. Jan m toujou di l, fòk ou fè schedule. Fòk ou gen yon orè ki regilye pou moun nan konnen depi se lè sa ki rive, se ou menm k ap live. Mete moun yo an valè. Katriyèmman, mete moun yo an valè. Toujou bay moun yo respè nan chat la. Alright, depi yon moun ap reyaji, depi ou santi yon moun konekte avè w, ba l valè l, repete non l, mete l anlè, whatever jan w ka fè a. Alright. E senkyèmman, kreye yon espas andeyò de Twitch pou kominote w la. Li kapab WhatsApp, li kapab Discord, li kapab Instagram, whatever. Whatever fason ke w kapab konekte avèk yo. Alright, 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 la belle, la belle, bon bagay, bon bagay. Kilès sèl la belle ki konprann la, eh? Bon bagay la belle, souri epi gen enèji, epi yon sijè ki byen, byen plase, yon bon sijè ke moun kapab konekte. Bon bagay la belle, bon bagay, mwen renmen sa. E konsa m vle l. E konsa m renmen l, fòk nou toujou konekte, fòk nou toujou, toujou ap souri, fè sijè nou konekte avèk moun ki ap gade w yo. Alright? So, nou pral eksplike byen rapid 5 pwen sa yo ke m sot bay la pou nou kapab avanse. Alright? So, entèraji ak chat la. Toujou reponn menm si a 3 moun, ok? So, lè ou kòmanse, ou pa bezwen gen 100 moun, ou pa bezwen gen 10 000 moun nan chat la pou fè yon konvèsasyon. Alright? Depi ou gen 2, 3 moun k ap ekri, ou kapab fè yon konvèsasyon san pwoblèm. Ok? Chak moun ki ekri, ok, se yon moun ki chwazi pou rete nan stream ou an. Se yon moun ki chwazi pou rete gade w. Ok, se yon moun ki chwazi kèt. Sa misye ap di a li enpòtan wi. Ban m fè yon rete, ban m fè yon tande. Yon moun ki fè w santi ke w enpòtan, ou menm tou ou sipoze fè moun sa santi ke l enpòtan pou l chita l ap gade w. Ou pa peye entènèt pou li, ou pa peye kouran pou li. So, li chita l ap gade w, sa ou dwe fè moun nan santi ke l enpòtan. Poze kesyon, menm jan m ap fè l la, m ap mande nou pou nou entèraji, m poze kesyon, menm lè nou pa vle reponn. So, m poze kesyon an kanmenm. So, repete non moun. Wè, jan w wè m bay la bèl respè a la, toujou repete non yo, ok? So, mete ti emosyon, mete ti pasyon nan sa n ap fè a, alright? Pou kapab konekte avè yo, entèraji avèk chat la, sa li enpòtan. Sa fè m ap pede vire tèt mwen pou m ka gade, pou m ka wè kiyès ki ekri yon bagay, alright? Pou m kapab ba l shout out la byen rapid avan ke chat la pase, paske chat la pase byen rapid. So, li enpòtan pou toujou entèraji avèk chat la, pou kapab kenbe. Sa se, lè moun nan ap gade w, lè l tande non l ap repete, e lòt moun tande l, li santi l alèz, li souri, alright? So, li santi ke li nan plas li. So, toujou entèraji avèk chat la, guys. Alright? So, dezyèmman, se kreye yon vibe ki pèsonèl. So, jan m sot di l la, swa pa mizik, oubyen ton, enèji, stil ou, ok? Stream ou an, live ou a, li sipoze gen yon signature. Wè la, m gen yon signature. Si n ap tande byen. Sexy, e sa la. So, sa se yon ti vibe an plis ke w ka pote. Alright? Jan m di w la, stream nan sipoze gen yon signature ladan l. Ban m fè yon ti tande ankò. Lè w sou Twitch, se pa jwèt, se plan. Fè kontni motive tout moun nan klan. Patisipe, pataje, fè li briye. Nou la pou bati, pa pou plenyen. Ti beat afro, ti flow kreyatif, enèji pozitif, tout sa m bay li natif. Rete branche paske mouvman an reyèl, nou pi prè w ak enèji natirèl. Hey, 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 ann fè live, oh, oh, oh. So, fò gen yon signature, fò gen yon bagay, alright, yon bagay ki pèsonèl a ou menm, kòmsi pou fè moun konekte avè w, nou konprann sa l ye. So, se konsa, so w ap ka kreye yon vibe ki pèsonèl, swa se yon mizik, swa se ton, swa se enèji. So, si n ap swiv mwen, n ap wè ke m toujou pran anpil plezi lè ke m ap pataje. So, m mete tout enèji m, tout mwen menm nan sa m ap fè a. Alright, guys? So, se yon plezi pou mwen pou m toujou la pou m ap pataje avèk nou. Ok? Donk, l ap pi bèl toujou si m ap gad chat la, so mwen ap entèraji, mwen ap kòmante, mwen ap poze kesyon, m wè nou sou menm liy avè m. So, n ap fè live la pi bèl. Alright, guys? So, se konsa l ap pi bon. So, m pa vrèman ka gad chat la, chat la tèlman ap pase byen rapid. So, m gen anpil bagay ke m pa ka wè. Alright, guys, so vini avèk yon bagay, so fason w kapab kenbe moun yo, alright, pou yo swiv ou, alright, fè moun yo ri, ba yo tande yon ti mizik, oswa fason w pale, se tout fason ke ou kapab kenbe moun yo, alright. Kreye yon bagay ki pèsonèl. Tout moun sou Twitch ap prèske ap fè menm bagay la. Tout moun ap fè stream, right? Tout moun ap fè live. Men tout moun pa pataje menm bagay. Nou dakò sou sa? Nou tout nèt ap fè live, nou tout nèt bezwen monetize, nou tout nèt bezwen followers. So, men nou chak gen yon touch ki diferan. Nou chak nou inik nan fason pa nou, menm lè n ap fè menm travay, men nou pa ka fè travay la menm jan. Ou dakò sou sa wi chat? Alright, jan m sot di l la, tout moun sou Twitch ap fè menm bagay. Men vibe ou a, se sa k fè, se sa k fè ou ret la. Se diferans ou a, se sa w pote ki diferan de sa lòt moun yo ap fè a, se sa k fè moun kapab chita ap gade w. So, mizik ou itilize, background ou, jan ke mizik ki reflete pèsonalite w, ou konprann? Alright, Flore, Flore. Mèsi, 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 mèsi paske w ap patisipe. Anpil respè, anpil lanmou pou ou. So, mete bèl ti overlay ki montre brain ou. Men jan nou wè m fè l la la, m gen bèl ti overlay mwen. N ap ka wè nou pi pre w ekri avèk tout lòt rezo yo. Alright? So, se sa k pral pèmèt moun kapab konekte avè w. Ti vibe pèsonèl, ti touch pèsonèl ou. Ou konprann? So, pou fè stream ou an bèl, fè diferans avèk lòt moun ki ap fè menm bagay avè w sou Twitch, ok? So, toujou rete natirèl, toujou rete ou menm. So, kreye yon bagay ki natirèl, baz. Kreye yon bagay ou santi ki ka fè w konekte avèk lòt moun. Alright? So, pi enpòtan, se toujou rete ou menm. Pa fè sa lòt moun ap fè. Alright? Ou ka gade pou amelyore pa w, men ou pa oblije fè sa lòt moun ap fè. Fè sa ki mete w alèz ou menm. Fè sa ki fè w santi w byen. Alright, guys? Jan m di l la, vibe ou, li se idantite w. Se jan w fè l la k ap fè moun yo rete. Se jan w prezante l la, se jan w bay li a, se sa k ap fè moun yo rete nan live. Kenbe yon orè ki regilye. Twazyèmman, se kenbe yon orè ki regilye. Ok? Si w di w ap fè stream ak 7 è chak jedi, donk depi l 7 è ou sipoze la. Pa vin a 7 è edmi, silvouplè. Right? Lè w konsistan, so moun ki ap swiv ou yo, moun followers ki tounen kominote, ki vin fanatik kounye a, so yo pral vin gen abitid. Abitid se vis. Depi moun nan gen abitid pou l la chak 7 è, depi 7 è a rive, whatever sa l ap fè a, l ap kite l pou l vin swiv ou. Si l twò okipe, l ap limen l kanmenm pou l tande w, pandan l ap fè sa l ap fè a. So sa li vrèman enpòtan. Alright? Epi tou, se pa sèlman pou followers yo, m t ap bliye di sa, Twitch ap wè w kòm yon streamer ki serye paske ou genyen, ou regilye. Ou di w ap live a tèl lè, reyèlman ou live a tèl lè. Chak jedi m di m ap live a 7 è, a 7 è m toujou la. Twitch, I'm sorry, Twitch vin pran w kòm yon streamer ki serye, so sa ap pèmèt ou grandi pi vit. Alright? And then, Twitch ba w kote pou mete schedule ou. Wè, sa yo se de pwen ki vrèman enpòtan pou platfòm nan. Kominote and schedule. So, se sa k fè li ba w opsyon yo. Li mande w pou fè yon kominote, and then li ba w opsyon pou w mete schedule ou. Pou di men kilè w ap live. And then pou l kapab pataje l avèk moun ki ap swiv ou yo. Depi lè a rive, l ap gentan voye notifikasyon ba yo pou konnen ke ou pral live nan lè sa. Alright guys, bati yon orè, sa li vrèman enpòtan. Alright. Konsistans se bagay ki bati konfyans. Konsistans se bagay ki bati konfyans, so li enpòtan pou ou fè yon orè ki regilye. Nimewo 4 se mete moun yo an valè. Chak moun ki antre, chak abònman, chak moun ki follow ou, chak moun ki voye emote ou anlè, ou konprann, chak moun ki pran yon ti dyaman, so mete yo an valè. Chak moun ki ekri yon kòmantè, di yo mèsi, ou konprann. Menm si ou pa sonje non yo, toujou di mèsi a tout moun k ap kòmante. Depi ou gentan fè yon koudèy nan chat la, ou wè non moun nan, repete non l. Alright? Sa ou p ap pèdi anyen, aprann di mèsi. So, sa se yon gwo pwen lè w mete moun an valè nan chat ou. Lè w bay moun ki ap gade w yo, lè w mete yo an valè. Se konsa pou bati kominote. Chak fwa ke w mete moun yo an valè, y ap anvi tounen. Alright? So, alright, alright, Lepan Boy, respè, respè. So, toujou di moun yo mèsi a chak fwa yo fè yon bagay. Swa moun nan pran yon subscription, ok, moun nan kòmante, moun nan voye kado pou ou, whatever sa li ye a, sonje pou remèsye l. Alright, so konekte avèk moun yo, mete yo an valè. Ok, senkyèmman, se kreye yon espas, alright, andeyò de Twitch, jan m sot di l talè a. Kreye yon espas andeyò Twitch pou kominote w la. Yon bon kominote pa sispann, ok, lè stream nan fini. Ou gen dwa fin fè live la la epi nou toujou rete an koneksyon. Menm jan m sot di la bèl, apre live la, m pral ede l pou l fè sa l ap fè a, sa l bezwen fè a, alright? Se sa ki yon kominote. Se pa m annik fini live la la epi m pa bezwen pale a pyès moun ankò. Ok? Fòk ou toujou konekte avèk kominote w la. Swa sou WhatsApp, Discord, jan m sot di l la, e Instagram, so whatever fason ke w kapab rete kominote a, konekte avèk kominote w la. Kominote a se pa sèlman lè w ap fè live, alright, men se toujou rete an pafè kominikasyon, pafè entèraksyon avèk moun ki ap swiv ou yo. Sa pral depann de sijè ke w ap pataje a. Tankou yon moun ki ap fè motivasyon, ou pap di tout bagay nan live la. W ap toujou jwenn moun k ap ekri w an prive pou pale avè w. Alright? So, w ap toujou jwenn moun k ap ekri w an prive pou pale avè w, pou vin mande w eksplikasyon sou tèl bagay. So, gen tèl bagay k ap rive m, m ta renmen pou w di m plis, pataje plis avè m sou tèl bagay. Alright? So, e konsa pou w rete konekte avèk moun yo. Plis w ap ka ede yo, e plis y ap ka rete konekte avè w, e ke y ap ka mennen lòt moun pou ou tou. Alright, guys? Alright, alright, n ap avanse. Kounye a, nou pral ba w rapidman 4 erè ke w kapab fè ki kapab kraze kominote w byen rapid. Nou pral pataje sa avè w. So, nou sot ba w 5 pwen ou kapab itilize pou kenbe kominote w. Kounye a la, nou pral ba w 5 erè ke w pa dwe fè, alright, ki kapab kraze kominote w byen rapid. Jan m sot bay premye pwen an, nan avan ki se entèraji avèk kominote w, pa entèraji avèk chat la, sa tou li kapab yon pwoblèm. Si w ap inyore moun yo ki nan chat la, moun k ap voye mesaj yo pou ou a, si w ap inyore yo, sa pral vle di ke yo pa enpòtan pou ou. Si w ap inyore moun yo nan chat la, yo voye mesaj pou ou, ou pa gade, ou pa li, ou pa site non. Ok, Twitch pa yon televizyon, alright? Twitch se yon espas dentèraksyon, se yon espas de koneksyon li ye. Moun nan pa ka ap gade w, l ap ekri nan chat la and then pou pa entèraji avè l. Jan m ap di nou an, so pa inyore chat la, pa konekte avèk yon moun, se pa bay moun nan valè. Jan nou wè n ap kòmante nan chat la la, detanzantan m ap vire tèt mwen pou m ka gade, so se pou m ka rete konekte avèk nou. Si nou poze yon kesyon, fò m wè l, fò m reponn. Alright? So, Twitch pa yon televizyon, Twitch se yon espas dentèraksyon li ye. So, depi moun nan ekri nan chat la, fòk ou kapab mete li an valè. Moun ki voye bits pou ou, fòk ou kapab di l mèsi. Moun ki poze kesyon nan chat la, fòk ou kapab reponn lè y ap pale. Se sa k fè fò toujou ap veye chat la. E pa sèlman gade kamera a, epi y ap pale san ke ou p ap entèraji. Se pa yon fim moun nan vin gade, alright, se entèraji li vin entèraji, se konprann li vin konprann yon bagay ki enpòtan pou li. Si l ale l tounen, se paske sa w ap di a li enterese l, li anvi konnen plis. Alright? So, li enpòtan pou rete konekte nan chat la pou w ap gade moun ki ap poze kesyon. Alright, guys? Se sa k fè m pa ka gad kamera a nèt, m oblije ap vire tèt mwen pou m ap gade kiyès ki ap kòmante e kiyès ki ap poze kesyon pou m kapab reponn. Dezyèmman, se pa montre rekonesans ou. So, Luke ap kòmante, Wilda sot voye bits pou mwen. So, m sipoze di l mèsi. Ok, pa gen moun la ki oblije sipòte w. Pa gen ki oblije follow w. Alright? Chak moun ki fè on bagay ki enpòtan pou chèn ou an, ou sipoze montre rekonesans ou. Pa gen okenn moun ki gen on obligasyon, alright, pou l vin gade w. Pa gen okenn moun ki oblije voye anyen pou ou, fè donasyon, fè jès, alright. Pa gen okenn moun ki gen obligasyon pou yo fè anyen. Men chak moun ki fè l, ou sipoze ba li yon bagay. Alright. Yon senp mèsi, men de enpòtans lè w di yon moun mèsi. Mèsi pa vle di flatri, mèsi pa vle di ke ou bese figi w devan moun nan poutèt sa. Yon mèsi, yon senp mèsi ka fè yon gwo diferans pa rapò avèk yon bagay yon moun fè pou ou, yon aksyon yon moun fè devan w. Alright? So, valè, aprann bay moun valè, so pou moun ka ba w valè tou. Plis ou mete moun an valè, se plis ou bay chèn ou an, ou bay paj ou a opòtinite pou l grandi. Ok? Paske yon grenn moun kapab vin avèk 5 moun, li kapab vin a 6 moun. Ou pa konn konbyen moun ki te anvi tande sa w t ap pataje a. Yon grenn moun ap pase, li tande, and then ou entèraji avè l, so li ka mennen lòt moun pou ou tou. You never know. So li enpòtan pou nou genyen rekonesans. Alright? Dezyèm bagay la se pa montre rekonesans. Depi w pa montre rekonesans, li fasil pou kraze kominote w la. Alright guys. Twazyèm bagay se yon stream san enèji. Ok, yon stream ki san enèji oswa ki pa gen orè, ou live yon fwa pa semèn, pa gen moun ki konnen w, lè w live nan maten, ou lè w live nan aswè, epi lè w vin la, w ap vin di kole, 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 ou pa pote okenn vibe, avanse, dat sa l poko rive 30, ou pa vin avèk anyen ki ki kapab konekte moun, ki kapab fè moun anvi gade w. Alright? Live la pa gen enèji ladan l. Sa se yon bagay ankò ki kraze kominote. Li nòmal pou yon moun pa vin nan live ou, paske live ou a pa dwat, live ou a li nan fè nwa. Alright? Ou pa vini avèk yon sijè ki kaptivan. Ou pa entèraji nan chat la, ou pa pale avèk moun k ap gade w yo. So li nòmal pou yo pa tounen. So ou pa ka plenyen. Menm si nou nan menm kominote, alright, men fè yon bagay, mwen menm tou m ap gade, m ta anvi aprann yon nouvo bagay tou. Fè tankou Wid John, fè tankou Pascal Motivation, ok? Anpil lòt moun ankò, fè tankou Linaby. Fè tankou La Belle Chouchou k toujou la, wè l toujou ap pataje yon seri de lòt bagay. Fè tankou DG Guerline ou wè k toujou ap pale, toujou ap danse. Vin avèk yon bagay, mete enèji nan sa w ap fè a, mete ou menm nan sa w ap fè a. Paske si w bezwen grandi, si w bezwen grandi tout bon vre, m pa kwè se jis vin la, vin ap di kole kole sèlman k ap fè w grandi. Si moun ki deja avè w yo pa anvi gade w, kòman lòt moun ap fè anvi gade w? Hein? So guys, mete enèji, mete pasyon, mete lanmou nan sa n ap fè a, ok? So, se vre nou pa live chak jou a menm lè, nou poko ka gen yon orè, men sonje ke yo toujou di nou, yo pa anpeche nou al live, nou ka toujou fè live. Sorry, nou ka toujou teste tèt nou. Fè live nou san ke se pa team nan ki voye nou al live. Ou ka gen yon lòt aparèy pandan w live ou ap sipòte yon lòt moun. Sonje sa, nou kapab toujou fè sa. So, vin avèk vibe nou, vin avèk enèji nan live yo, fè moun anvi gade nou. Achte ti limyè, ti limyè yo pa vann chè, achte ti limyè, mete limyè, chèche sijè pou nou pale. Alright? So, sa se erè pou nou pa fè. Se sa se bagay ki ap kraze kominote nou. Ok guys. So, m espere ke nou konprann. So, m espere ke m ap byen pale. So, yon lòt bagay ankò, se ou vle rive rapid. Moun ki cho pou yo monetize ki pa ka tann lè yo. Moun ki bezwen rive 75 rapid yo. So, ou pa ka twò cho, fò w tann lè w. Ok, siksè a li pran tan, pa gen anyen ki fèt fasil vre. Lajan pa t janm te fasil vre. Ou pap travay, ou pap pote nouvo bagay, ou pa gen vibe, ou pa gen enèji, live ou pa klè. Konprann? Ou pa gen sijè, ou pa gen anyen w ap di ki ka konekte moun, men ou bezwen fè lajan. How? How you gonna do that? So, eksplike m ki fason w pral fè sa. Nou tout nou vle rive, se vre, men rive a gon pri. Alright, so fò n gen pasyans, fòk nou travay. Fòk gen konsistans. Se pasyans plis konsistans k ap bay rezilta. Se pa annik leve du jour au lendemain epi baw epi tout bagay pral fèt. Alright, chak grenn moun k ap gade w konte. Chak ti etap enpòtan. Fòk ou aprann. Alright, fòk ou pran tan w, pran san w. Jan m sot di l la, vin ak ti overlay, fè ti ekran w bèl, vin avèk ti touch pèsonèl ou. Alright, vin avèk, pa konnen, bèl ti sijè. Vin avèk yon lòt bagay ki diferan. M sot di l deja, tout moun sou Twitch ap fè menm bagay. Pa gen okenn diferans. Sèl grenn diferans, se sa w pral pote a. Se jan w pral kanpe, se jan w pral prezante w, se sa w pral di. Pa chèche rive rapid, guys. Pa chèche rive rapid. Pran san w, pran tan w, aprann, travay. Gen pasyans, gen konsistans, se sa ki pral ba w rezilta ke w ap chèche a. Lòt erè ke w pa sipoze fè ankò, se pa tande kominote w. Pa tande moun k ap swiv ou yo. Lè fanatik ou pataje yon opinyon avè w, ou sipoze tande yo. Alright? Ou sipoze pran sa, analize l. Petèt li kapab ede w fè yon pi bon bagay, petèt li kapab ede w avanse, you never know. Ou pa moun ki pi konnen. Ou pa konn tout bagay. Right? Menm jan m ka vin la m ap pataje kijan pou konstwi yon kominote, gen bagay m pa di, m pa konn tout bagay. On moun nan chat la la ka pataje yon ide avè m, on moun nan chat la ka vin avèk yon lòt eleman de repons ke m pa t konnen epi mwen menm tou m tou konnen l. Wi. Pa tande kominote w se yon bagay ki kapab kraze w rapid vit, ki ka kraze chèn ou yo, paske moun yo di, lè y ap pale avè w, ou pa tande yo, yo p ap tounen ankò. Bon, sa pou yo vin fè avèk yon moun ki pa konekte avè yo? Alright guys. Ok, sa li vrèman enpòtan guys, so pou nou tande kominote nou, ok? So yo kapab ba w yon ide, yon kontni pou fè kontni, yon ide mizik, whatever. Right, si yon bagay pa mache nan chat la, Se nan live la, se nan chat la, se moun k ap swiv yo k ap di w, ah, son pa soti non. Fò w ka tande yo. Ok, so imaj la pa byen parèt non. Fòk ou kapab tande lè ke moun sa yo ap pale avè w. Kominote w ap toujou montre w direksyon pou w pran. Alright, paske se yo k ap gade w, e pa ou k ap gad tèt ou. Si yon bagay ap pase mal, se yo k ap di w men tèl bagay ap pase mal. Epi son an pa soti, se yo ki pral di w son an pa soti. Imaj la mal pase, ou nan fènwa, li kwochi, se yo ki pral di w men kijan, men kòman. Alright, ou menm pou aranje sa. Kominote w, se sa ki ap ede w grandi. Alright guys. Kominote w se motè chèn ou. San yo, pa gen mouvman. Ou pa gen chèn, ou pa gen anyen, ou pa ka stream san yon kominote. Ok, yon streamer ki reyisi se pa sèlman bon kontni, men se bon relasyon avèk moun ki ap gade l yo, moun k ap swiv yo. Ok guys. So byen rapid, 5 pwen, 5 estrateji ke nou te pataje, se te entèraji avèk chat la, kreye yon vibe ki pèsonèl, kreye yon orè ki regilye, ok, mete moun yo an valè epi kreye espas pou kominote w, ok, pou kominote a toujou rete vivan, pou l pa sèlman lè w ap fè live, men ke w toujou kapab pataje avèk yo. Ok, so 4 erè ke w pa sipoze fè, se pa janm entèraji avèk chat la, pa montre rekonesans, ok, ou fin fè yon stream ki san enèji, ki san, oswa ou pa gen orè, ok, moun ki vle tout bagay rive byen rapid pou yo, epi pa tande kominote w. Se 5 erè ke w pa sipoze fè nan lè ke ou se yon streamer. Alright? Depi w pa konekte avèk kominote w, so sa l ap difisil pou ou. Pa bliye m di nou, Twitch pa yon televizyon, se yon espas dentèraksyon. Ok? Alright guys, alright, alright, so se sa sèlman ke m te gen pou m te pataje avè nou jodi a. M ap di mèsi a tout moun ki te la, mèsi a tout moun ki t ap swiv, ok, mèsi paske w te la avè m aswè a, sa fè m anpil plezi, mèsi a tout moun ki t ap entèraji nan chat la, mèsi a moun ki te poze kesyon. Jan m sot di nou yo, videyo yo, yo toujou disponib sou YouTube, nou ka toujou al gade yo, and l ap rete disponib sou paj Twitch mwen pou 14 jou. So, nou ka toujou al regade, koupe pati ki enterese nou pou nou ka regade, fè klip. Ok, jan nou renmen fè l la, guys. Alright. So, aswè a nou wè kijan nou ka bati yon kominote sou Twitch. Alright, kisa ki yon kominote e kijan w ka fè l rete solid. Pa bliye, se pa kantite ki konte, se koneksyon ke w genyen avèk moun ki ap swiv ou yo. Pa konfonn followers avèk kominote. Moun k ap swiv ou yo, y ap pase, yo p ap rete, men moun ki nan kominote w se moun ki gen koneksyon avè w, ok, moun ki ap bati yon fanmi avè w, moun k ap mache avè w, k ap grandi avè w, ki ap fè menm wout avè w. Ok guys. So sa li enpòtan anpil pou nou kenbe. So pa bliye sa. Si nou renmen, pataje, follow, m pa konnen, voye ti dyaman, whatever sa l ye a, depi nou renmen, so pataje, jan m sot di nou an. Rete konekte avè m, pa sèlman sou Twitch, gen YouTube, gen Facebook, videyo yo y ap toujou disponib, nou ka toujou al regade yo, nou kapab toujou pataje yo. Non pa m se Doody Design e kominote a, platfòm nan se nou pi pre yo. Mèsi anpil paske nou te la aswè a. Alright guys. Tout sa w bezwen konnen yo, enfòmasyon kiltirèl, nouvèl sou mond lan. Nou pi pre w, se vizyon sa n ap pran. Hey, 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 ann fè l ay. Oh, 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 ann grandi ansanm. Tout moun nan chat la voye enèji. Nou pi pre w, se sèl mouvman sa n ap swiv. Hey, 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 ann fè l ay. Oh, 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 nou pare chak swa. Mizik, vibe ak kominote. Nou se jenerasyon k ap leve. Lè w sou Twitch, se pa jwèt, se plan. Fè kontni motive tout moun nan klan. Patisipe, pataje, fè li briye. Nou la pou bati, pa pou plenyen. Ti beat afro, ti flow kreyatif, enèji pozitif, tout sa m bay li natif. Rete branche paske mouvman an reyèl, nou pi pre w ak enèji natirèl.